Black 6 bon. Gen anpil moun ki di konsa ke, gen anpil moun ki di konsa depi w koupe bab sa, yo pa renmen w ankò. Bon, it doesn't matter. E pa tout moun k ap renmen m. Ke. Non, paske non, yo tèlman renmen bab, yo di bab lan fè w byen. Bon. Kounye a, se kiyès ki di sa? Paske sa depann. Gen moun pa di tou. Ou genlè panse m nan show a la. You know what I want from you, man. Gen anpil moun ki di konsa yo vle rele pou ou, m di, bon, tout moun konnen prezidan pa disponib. Men moun ki di yo ta renmen rele pou ou, m di, M bezwen yon moun rele pou m fè yon date, m al nan yon date avè l lè konfinman fini. And we're gonna set it, se ou menm k ap fè l, men k ap òganize l, m bezwen al nan yon date avèk yon fi k renmen m. Men kaka. Prezidan kraze, ou vle al nan ak yon fi k renmen m. Oh, fi an ka renmen w, ou pa bezwen renmen fi an. Non, pa bliye ke, vwala, fi a ka renmen m deja, l konnen m gen la poko konnen l. Sepandan, fi a gen chans pou atravè yon konvèsasyon, atravè yon petit déjeuner, pou l fè m tonbe pou li, li gen chans sa a. Now, can she do it? Klaxis Promo. M ap ba l chans lan. Men ban m di w, ban m di w, yon moun tankou w, se si tout moun konnen status ou, ki jan de moun kòmsi ki ka rive sou ou pou di kèt men, moun sa di yon bagay wè la, se sa m t anvi tande a menm. Kisa kòmsi ki, oubyen si yon moun di yon bagay, yon bagay moun nan di, ou di a wè la moun sa, m pa menm pèdi tan avèk moun sa, se yon bagay waste of time. Bon, m p ap ba w manti, m renmen content, m renmen yon pla konplè. M renmen yon pla konplè, m renmen moun gen content, m renmen moun ki gen valè, ki respekte valè. E avèk stati m, gen de moun ke m gen la pa menm ka kanpe bò kote yo. Paske m konn tande de moun k ap fè de refleksyon vilgè, lè k ap di, a bann moun sa yo, men si w kanpe bò kote Michel Martelly, ou pa ka pale konsa, paske first of all, tout moun konnen respè ke mwen gen pou moun, e tout moun konnen sa ke m reprezante, so, si w bò kote m, gen yon seri de pawòl ou pa ka di. Ou wè, donk mwen moun ki gen valè, moun ki respekte moun, moun ki respekte valè, ki konn nosyon de valè tou. Pale de valè, se youn. Konprann nosyon de valè a, se yon lòt bagay, wi. Wi, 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 definitivman, definitivman, definitivman. Men kounye a la, nou konnen ke, e èske, mwen menm, petèt m pa di never say never, men kijan yon prezidan yon peyi fè when it comes to like being like married, ki kòman ou jere sa, kòmsi lè w gen stress, lè w gen kòmsi w se, m pa menm di mizisyen, paske mwen menm, m konn valè chalè m pran on the regular. So, e ou menm, kijan ou jere sa? Gade, yon moun pou sa w ye a. De bagay tankou lajan oubyen pouvwa oubyen yon pòs tankou prezidan, li pa chanje w vreman. Li ka revele kiyès ke w ye. Li ka mete de bagay ki te deja kache anndan w. E erezman pou mwen, m pa t janm kache anyen anndan m. M viv yon vi kote ke gen anpil valè familyal, respè, men m viv yon vi tou kote ke m se yon flanmè. Ou konprann sa m di w la menm? Kote ke, bon, a menm Hold on, hold on, hold on. Ou di yo men, you gotta do what you gotta. Sa sa vle di menm? Bon, sa vle di tout moun konn kijan bagay yo ye nan lavi a. Ou konprann? Gen de reyalite ki petèt penib, men yo rete de reyalite kanmenm. Dèfwa, ou ka mete l sou nenpòt ki fòm. Yon nèg gen dwa di ke, pa egzanp, li gen yon madanm epi dèfwa l gen yon mennaj. Epi, misye gen dwa jistifye l pa le fèt ke petèt se yon balans ke l bezwen. Paske misye gen dwa gen yon bagay ke l jwenn nan kay la, gen dwa gen yon bagay tou ke l pa jwenn tou. Ou wè, so, these things are serious. So, sa vle di, it's okay dèfwa, si yon gason, kòmsi, petèt si l pa rajwenn yon bagay nan kay la pou l al jwenn li deyò a? Bon, gen defwa, nèg yo antann yo a madanm yo nan sans sa. Mwen, m konn de koup. Wi, m konn de koup kote ke. That's true, that's true. Non, I'm serious. Bon, bon, m pral pi lwen, m pral pi lwen ankò. M konn de koup ki kòmsi yo menm yo viv nan kay la kòm mari e fanm, men fò yo swing tout tan. Sa vle di yo gen sa antre yo. Yo gen yon antant antre yo kote ke de tanzantan mari a gen dwa gen yon dam, yo gen yon lòt koup ki vini, epi mari a li menm rete avèk lòt dam nan, epi madanm nan pran lòt mari a. Bon, gen de koup konsa. Wi, se si, se si. Ou konprann? Men se menm jan an tou, dans d'autres couples, ou jwenn yon madanm ki pa gen pwoblèm ke mari l li menm, lè jedi se jou pa l, lè vandredi se jou pa l, epi misye fè sa l vle. Kounye a lè yo di w mari fè sa l vle, daprè w kisa misye pral fè la? Misye pral netwaye chosèt? Men sa w di a verite li ye, gen koup ki fè sa vre, swadizan ki met tèt yo ansanm, fi an gen dwa di ok sa se jou pa entèl, sa bon, sa fèt. Men m pa kwè se yon bagay ki fèt fasil nan kominote pa nou an. Non, don't you ever think so. Se menm jan tou ou ka panse gen anpil nan kominote nou an, gen yon epòk nèg te panse ke pa egzanp, being a lesbienne oubyen gay, se de bagay ke ki pa t genyen nan kominote nou an, se pa vre. Li kache. Gen moun, gen anpil moun ki kache sa yo ye a, yo pa vle devwale l. Se resaman ke bagay la yon ti jan vini legal. Ou gen yon peyi tankou Lèzetazini k ap pwomouvwa same sex marriage oubyen rantre nan de peyi kote ke kilti a pa t pèmèt sa, e notamman an Ayiti. Mwen temwen ke, mwen temwen ke gen de pwogram pou, an Ayiti, pou ankouraje gay and lesbian pran lari. E an Ayiti, mwen panse ke kiltirèlman, nou pa pare pou sa, menm lè ke se de, se, li egziste. E li pa egziste de jodi a, m sonje depi sou Depi sou François Duvalier, yo te konn di gad, gad yo te konn ap mache. Epi y ap kenbe ti dwèt yo konsa, ti dwèt sa a nan ti dwèt sa a nan ti dwèt lòt la. Epi zong ti dwèt la men longè. Yo te konn di w ke nèg yo, nèg yo nan afè yo. But, it was never public, it was never kòmsi m ta di w nèg yo t ap dèyè an wòk epi, epi pou di se sa yo ye. Today you are allowed to do that in some countries, gen peyi ki fè pwomosyon sa. Ou wè, e. Moun pa moun pa vle di sa yo ye but once ou kite once you let it be ou konprann you are e son bagay tout moun dwe fè paske verite a se pa yon bagay pou di sa w di a vre non verite a fòk ou fòk ou vre about yourself tou ou wè mwen menm m pa p ba w manti m son moun ki Klaxis promo. Lakay mwen bon nou pale franse nou bon bay valè yo la men mwen m pap bay moun manti man bon m pral ba w egzanp tout moun wè m sanble ki bwè alkòl m pa bwè alkòl m bwè alkòl on stage m pa bwè alkòl bon pa egzanp betiz la m di l nan bal se vre m pa di l lakay nan konvèsasyon m pa genyen l but you know what I enjoy dearly lè m pran di betiz man I feel that shit inside of me man m santi l ap soti byen epi I can create it and I enjoy it I ooh I care I love for it I nourish it I create betiz. M konn chita epi m kreye paske I have a show, I have a show and I have to surprise the people, you know. By the way, show dimanch lan pa gen bagay sa yo non papa. Non, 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 dimanch lan, dimanch lan son bagay, son bagay klasik e, e m byen kontan w fè tranzisyon sa. Dimanch lan se fèt dè mè li ye e m te pase nan repetisyon yè la. Klaxis promo. Bon, m pa konnen si m ka di ki mizisyen ki pral jwe avèk ou, men gen gwo mizisyen ki pral jwe avèk ou dimanch, I mean, dimanch. Yè, nou te la, jodi a m konnen w te la talè, ou fenk rive lakay ou la paske m konnen w t ap fè run through show an. Kounye a m rive. Wi e fò pou m di moun yo, moun ap gen chans pou yo ka achte tikè yo disponib kounya la, se streambigo.com pou yo ka gade show sa, m ap host li, e gen plizyè set nan sware an, moun yo pral gen chans pou yo wè w nan yon set, nan lòt set, Duo Exiani ap pèfòme, DJ Boulette, e gen mizik m wè ou pral jwe dimanch, mwen wè, bon, yè m lòt bò m di kèt, m ap tande, m ap enjoy tèt mwen. M ap enjoy tèt mwen, so, e pale moun yo kisa ki sere pou dimanch k ap 31 an nan e pou fèt dè mè lan. Fò m di w ke m leve nan yon anviwònman mizikal dabò. Sa vle di ke papa m te konn ekri ti mizik, bay plezi l pou fi, pou manman m petèt, men pou fi antouka. E manman m se pitit yon twoubadou, Candjo Devradin, ki te konn jwe mizik. So, depi jenaj mwen, m leve nan yon anbyans mizikal. Lè w di Lavinia Williams ki se dansez, lè w di Languichatte Desbordes ki se komedyen, lè w di Martha Jean Claude, Toto Bissainthe, se kòmsi w ap pale de fanmi m. Wè. Donk, trè jèn, m te atache, m te panche, m te gen yon panchan sou la mizik. E donk, kounye a sa m fè, mwen fè yon koleksyon de mizik ki te touche m patikilyèman, ki te touche manman m, paran m, mizik ki ka bèse la fanm an jeneral ou ankò des gens qui ont vécu, paske fò m di w ke nou remonte a jiske lèzane petèt fen 57, 58, 59, wi pou n jwenn mizik. Men lesansyèl se ke mizik sa yo se te de hit ke yo te ye, e ki yo survécu au temps. Sa vle di ke jodi a la non sèlman y ap voye yo nan les radyo toujou, men gen jenès ki konn, se menm jan avèk lè w di wi, Alpha Nelly. People know, moun konnen se yon mizik ansyen, yo konnen se yon mizik ansyen, men yo somehow they relate to it. Ou wè sa m vle di w la? Yep. Donk mwen m fè yon gam de mizik ki touchant e ki ka bèse une femme en général, des mères en particulier, et bien sûr toutes générations confondues, men des gens ki surtout ki te konn tande bagay sa lontan ki pa tande ankò. Mwen menm, m panse ke se yon kou ke m ap fè paske gen de mizik ou pral di waw m sonje sa. Wi, wi. Bon, sa se te reyaksyon pa m yè, lè m te vin nan repetisyon an, men m pa ba w manti, ou gen yon enèji k anraje. Si mwen w ka fè prèske 7 èdtan ap repete, w ap chèche pèfeksyon an, sa se yon bagay kòmsi pou moun apresye, m panse mizisyen sitou ap apresye sa paske yo, m wè ou vrèman chita, ou chante mizik yo nenpòt 15 fwa jiskaske kòmsi yo jan ou vle yo sonnen an. Monchè, m pa ta renmen konpare m a yon seri de moun non, men lè m ap fè yon bagay m trè serye. Wè pa egzanp, m chante mizik sa de tanzantan, mwen menm pou mwen, pou kont mwen. Lefètke m konnen le 31 me, m pral chante pou manman yo nan yon anbyans patikilyè, dèyè yon ekran televizyon, sèl avèk lè mè, pou w ap gade m pandan inè edmi, dezè de tan. E depi 30 jou m ap repete chak jou. Chak jou m chante nenpòt ki, m chante tout mizik yo chak jou. E kesyon de lè posede, kesyon de rive nan sèt la epi pou m alèz, pou m gen sa m dwe bay la. Enèji an natirèl, ou konprann li natirèl, I feel it, I love it. E vwa, m santi vwa a vin pi move tou wi. Bon, fò m di w ke n ap byen fè li, paske n ap repete, nou presi sou bagay yo, nou gen bon teknisyen avè nou, m gen ti mesye yo la, Sandro, Yani, non sèlman yo nan show a, men mesye yo, du pwen de vi teknoloji e miksaj, sa k gen pou fèt, mwen gen Renaldo Martino tou ki se yon ti banj nou konnen nan bagay sa yo. Tout nèg sa yo mobilize pou yo ka kanpe avèk mwen. Bon, ou pa t vle di ki gwo mizisyen k ap avèk mwen, men m gen yon saksofonis ki rele Georges Loubert Chancy ki pase l de renome, wè. M panse ke yon moun ki nan mizik, ou pa konn sa li fè, sa vle di ke bon. Omwen bon, w a wè l dimanch. Wi, bon, m panse men sa m pral fè la, e prezidan, men sa m pral fè la. Kòm mete link lan anba la, e moun ki achte tikè, sa m pral fè, e m pral pran kèk lòt moun pou gade la, paske nou pral fè moun yo al achte tikè, moun ki achte tikè yo k ap voye screenshot yo pou mwen, apre sa, ou menm menm pou ka fè yon ti, pou ka remèsye moun sa yo, special, Apa sa fè biznis ou ap regle? Ki te jel te. Oh, bon m di w m bezwen yon fi rele m pou nou, pou je, pou m al nan yon dine, nan tèt a tèt avèk yon moun ki renmen m. Ou pa di m anyen sou sa, w pran pòz m se yon moun fou. E konsa nou pran m, nou panse m fou a? Bon m di w yon bagay. Sa fè ke yon gwoup moun konnen ke Micky te monte sou show Flav la, and then gen yon fi ki renmen m, and then m pwomèt li ke m pral nan yon date avèk li, and then I do so, ok, Bon, prezidan, prezidan, epi tann mwen, epi apre sa pou fi a tounen, apre sa pou fi a tounen pou l vin di w, swa l pa vle wè w, paske Micky se yon bullshitter, wè, oubyen ankò pou l di w mèsi paske she discovered a charming young boy. Ou wè, gen de chans nan bagay la. So, ou pa pale m de sa, ou sou tikè. Tikè yo, fò m di nou ke tikè yo depi tanto 3 semèn ke n anonse show yo, tikè yo ap byen koule. M menm kwè ke yo tèlman ap byen koule ke si m pa twonpe m, tikè a 10 dola yo pral fini, si m pa twonpe m. Sèl jan yon moun, daprè mwen, apati de minwi la, li minwi yon 5, sèl jan yon moun ka nan tikè 10 dola kounye an petèt, paske m kwè yo pral pase a 20 dola si m pa twonpe m, sèl jan yon moun ka nan tikè 10 dola se si ou nonmen non Flav oubyen ou pase pa Flav, paske. Bon, bon, e sa m di w, bon, men sa n ka fè, men sa n ka fè. Fi w ap chache ki pou al nan date avèk ou an, nenpòt fi ki achte tikè yo, ki tag mwen, n ap chwazi yonn nan yo pou al nan date avèk li. Gade, ou bezwen pensèt wi pou chwazi pou mwen. On bagay, ou konprann, m ap tann ou la wi. Wè m gentan kanpe la, m pral fè pouchòp mwen. Premye pouchòp m pral fè la pou pouchon ka pouche, ou konprann? Prepare, prepare minit yo, m pral fè moun yo seke tikè yo, sa k chwazi yo, m ap ekri w an prive, epi sa pou n chwazi moun ki pral nan date la avèk ou an, prezidan. Alright baby. Epi, epi ou menm tou, m swete w, bon, pou kontinye fè sa w ap fè a, man. It's very entertaining. Entertaining, people like it. Dayè, ou se youn nan ra moun ki atravè show, gen kantite following sa a dèyè w. Yes, sir. Kounye a ou gen Michele deyò la k ap veye w tèt kale paske gon bagay m ap chèche nan show a, fò m jwenn li kanmenm. Fò w jwenn li! Epi, pandan m pase ti mesaj pa m nan, nou tou pase pa w la, dimanch 31, ou menm se byen sa w ap jere. Dimanch 31, Sweet, e pa Sweet Micky, Michel, Michel Martelly, Rosiani, e DJ Boulette, Flav is hosting, and nou gen Louberc avèk nou. Epi, man, Flav, one love, man. One love. Prezidan, mèsi anpil. Ret branche. Nou va chwazi fi an, epi n ap wè dimanch. Alright, baby. Non, dimanch sèlman. Tout rès weekend nan, fòk n travay, wi, man. 20 fwa sur le métier. Klaxis promo. 20 fois sur le métier. 20 fois sur le métier.